1 a 0 cheri. Ale, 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 gòl. Ki bagay kreten misye fè la? Misye rate gòl la wi menn. Ale, ale, ale. Yes. Shit. Waw. Pa sa pou nèg a bay anlè a wi menn epi. Ah, sa misye ap fè la? Waw, fout. Kèt menn. Non vye kaka telefòn. Ata m fout. M ta kraze bagay la wi. Men si m kraze se yon sèl m genyen mesye. Ah. M ta al mete l kay Neftali a wi mesye. M ta al met telefòn mwen nan chaj kay Neftali a wi. Non. Tifi sa fout renmen fouye telefòn moun twòp. Toutan fò l ap gade tèks ou ekri, tout sa w genyen, foto w. Menm ke mennaj ou voye foto sou li, fò l gade l. Tèlman l fouyanpòt. M ta al gade match la lakay li, y ap bay match la. Epi tou, kèt, m pa ka ale non, paske m renmen manje. Si m al gade match li lakay li, li ban m manje, epi m p ap di non mèsi, m renmen manje. E manje yo gou, yo gou anpil. M pa ka refize l vre. E fini, men pwoblèm sa m pa prale. Telefòn sa, monchè, m pa prale. Epi, depi m vire, li toujou ap pale m mal. Bon, ti gason sa pa janm refize di non lakay li. Depi l ban m manje a, li pran l. Se o. M pa, se fè telefòn sa, mwen ba w. Ou di moun nan achte yon bon telefòn ba ou wi, non. Gad sa manman m achte voye mwen, mwen menm sa. Yo, yo man. Yo man, sa gen la men? Misye toujou nève man. Ah monchè man. Misye toujou ap fè yon bann pale anpil man. Yo chita, chita m rakonte w monchè. M t ap toujou chita wi. Monchè man. Sa w gen men misye toujou nève. Match m ap gade la, ou pa konn match Real avèk Barcelone nan men. Ah mwen m pa twò renmen foutbòl mwen, e basket mwen m renmen papa. Mwen m konnen basket ou renmen. Ti LeBron James mwen menm, ban m Lakers mwen. M ap gade match la epi telefòn nan pran li dichaje men. Ah monchè m nève men. Non ou pa gen telefòn, yon match w ap gade ou pa t chaje l? Li, telefòn nan chaje wi men. Ebyen monchè al peye 10 goud kay Neftali an pou mete l nan chaj men. Yo men, m te ka al peye 10 goud kay Neftali a. Depi m ale, li toujou ap dige telefòn mwen, ap fouye l, ap gade mesaj, epi l ap gade foto madanm mwen voye, mennaj mwen voye ban mwen men. Sa e bagay fouyanpòt men. Bon, e lòt bò a m toujou met telefòn mwen nan chaj wi. Kòman, e vre? Jamè fouye. Jamè fouye. Li pa janm kite l, li pa janm kite l. Pandan m ap pale avè w la, pita pral gon match Lakers, telefòn mwen nan chaj lakay li. E lakay li m, e lakay li m te mete telefòn nan wi men. Li pa kite l chaje. Lè m al lòt bò a, m di sa w ap fè nan telefòn nan la? Menm bagay sa twòp, kòman w pa kite l chaje a? Li pa, li enpeche telefòn nan chaje. Yo, an palan de sa menm, ou gon move defo tou papa. Bon, a monchè, e pa defo non menn. Tande, depi m al lòt bò a menm, moun yo di m ou toujou al nan niche chodyè yo menm. Sa k pase menm? Manje a gou konsa tou wi frè. An palan de sa, manje yo gou vre. Yo, m konn nan kay la moun yo ap fè manje, m pran pòz m vin gad match. Kote e te vre? Yo, moun sa yo m pa konn ak kisa yo fè manje nan nèg. Moun sa yo konn ap, yo, moun sa yo konn ap fè manje, manje a pare a minwi m rete la. Match la fini, yo ba yon lòt m rete la. Kounya, dèfwa yo konn fè fòkè. Lè m wè yo pa vle ban mwen vre, woy, m fout tonbe baye. Ou menm ou rete a minwi, inè mwen menm. Gade m konn fè jwèt. Mèd, ou rive pi lwen pase m. M konn fè jwèt. Yo, m konn rete konsa, se, lè manman l di m, sa w gen pitit gason m di, depi maten m pa manje. Lè m al gade match, mwen gade. Men defo m ka fè yo, depi yo ba w manje a, y al pale w mal nan E sa m yo fè moun pou yo. Avan yè, mwen, avan yè, manman manzè ban m yon ti spaghetti, bagay la te bon wi. Bagay la pa menm fout plen vant mwen menm. Moun yo al pale m mal ankò wi menn. Ou konn sa tou? Si w ta wè djòl Dimitri nan spaghetti sa te. Yo, bagay la pa menm fout plen vant mwen. Si l te plen vant mwen, m te ka konprann w al pale m mal. Bagay la pa menm plen vant mwen non menn. Ou konnen moun sa yo granpapa yo ye, pa manje graten. Fout grate chodyè a. A w al nan grate chodyè, ou fout pi mal pase m. Yo, on lè m te grate yon chodyè tou. Bon, w ap vin pi mal. Yo, on lè m jwenn yon diri a sòs pwa legim dòmi kay moun sa yo. Yo, bagay sa genlè m pa ka konprann frè pa m. Bagay la bon! Yo, manje lakay mwen konn ap fèt. M pran pòz m al gade match kay moun sa yo pou manje yo. Yo santi bon! Yo santi bon e yo bon. Ou konnen wè, m toujou fè. Yo, mwen, m pa ka konprann. Kòman telefòn ou pa ka chaje kay moun sa yo? Yo menn, e Neftali toujou ap dige telefòn mwen menn, li enpeche. Menm ke wè telefòn nan nan chaj, depi wè m fin mete la epi m vire do m bay, epi lè w tande sa l al nan telefòn nan menm. Kòman telefòn mwen nan chaj? Kòman telefòn ou fè rete chaje li menm? Bon, m di w telefòn mwen kounya la l nan chaj lòt bò a. Li nan chaj? Ah, se kaka. M ap tann, ban mwen. Li pa pran chaj monchè. An telefòn ou etenn? Kijan l pral fè chaje? Kijan l pral fè chaje? m sot mete la inè an la, telefòn mwen m konnen se 8 èdtan l pran pou l chaje, m ap tann li 8 è oubyen 9 è m al dèyè l. Telefòn ou lakay lòbò a ye? Mwen te pa fouti fouye l. Ah monchè, kisa w fè? Sa m fè? Pa gon telefòn non, pa gon telefòn yo mete nan chaj lòbò a menm pou l pa fouye l. Yo, m ta peye manzè fouye telefòn nan. Kòman sa? Monchè, m pa enbesil. Yo. Kòman sa w pral fè? Gad on kaka. Depi m konekte telefòn mwen nan chaj lòt bò a, m retire batri an. Woy fout, gad on kaka. Anmwey! Anmwey!